Sa k nan panse w? Mèsi paske ou pa janm rate randevou ebdomadè sa a. Sa k nan panse w podcast disponib sou tout podcast platfòm yo. Abòne ak chanèl YouTube nou an pou w ka gade tout videyo yo. Lè w fini, pataje l ak yon zanmi. Mèsi. Byenvni, byenvni. Welcome a Sak Nan Panse w Podcast avèk JR Poet and Nixon Bora. Nou di w mèsi davans dèske w prete zye w, prete zòrèy ou pou w ka gade e tande nou. Nicky J, my brother. From another mother, man. Sak cho, sak nan panse w, sak nan mwèl tèt ou, bro. Enben, nou anfòm, man. Nou anfòm, nou eksite pou nou la jodi a, e pou ou menm, sa k ap fèt, sak cho? Man, nou la, man. Nou la. Life is lifing. Oh, man. Looks like you're living a good life. Oh, man. Put it, yeah, it's a beautiful life. It's a beautiful life, man. But, man, all I can say, man, God is good. God is good. God is great. God is faithful. You know, Bondye bon, man. Bonte Bondye. You know, favè Bondye sou nou, man. Kèlkeswa sa l ye a, man, man, God is good. Sèl sa nou ka di nan sa, man, God is good. And m ap toujou di l, God is good. Nan bon moman, God is good. Nan move moman, God is good. Moman ke w pa ka konprann yo, Nicky, Bondye bon. Moman ke ou pa ka, man, decipher and kinda like see what it is. Uncertainty is ahead of you. Ou konn yon bagay, Bondye toujou bon. Nou ka chanje, sikonstans ka chanje, Bondye p ap janm chanje, Nicky. Ou konprann? So, that's a constant anchor, ou ka toujou anchor fwa w sou li. Paske ou ka chanje, emosyon ou ka chanje, feelings ou ka chanje, mind ou ka chanje. E sikonstans ou ap toujou chanje. But, sa k enpòtan, Nicky, fò nou konprann, e pou odyans nou, pou moun ki toujou tande nou, ke Bondye p ap janm chanje. Li se menm yè, menm jodi a, e ap toujou menm demen. That's the anchor. Lè w konnen ou anchor sou li, man, you know you good. E pou sa, you know, before I come to a podcast, you know, I was kind of meditating on this parable of Jesus Christ, right? The parable of the man who built his house on the sand. Nonm lan ki bati kay li sou sab la avèk nonm ki bati kay li sou wòch lan. Gen yon moman k ap nan vi ou, k ap fè w konnen ki kote ou bati kay ou. E sikonstans lavi a ap fè w konnen ki kote ou bati kay ou. Paske si w wè, si w sekwe ou chanje, se paske ou pa sou yon wòch. E se the anchor that we had to tie is the rock. Paske anchor sa p ap janm chanje. Sab la, depi dlo pran sab la, sab la bagay. Ou konprann? But the anchor of the rock p ap janm chanje. And the rock is Jesus Christ himself, man. So, se la nou ye, bro. Nou anchor. That's good. Monchè, ou bay anpil pou montre m kòman w ye, pou di m kòman w ye, e m espere ke moun yo ka relate, moun yo ka konprann sa w ap eksplike la. Li enpòtan pou gon bon fondasyon. Li enpòtan pou konn ki kote ou souche. Si w pa gon fondasyon ki solid, bagay m wè k gen deyò a la, kalòt m wè k ap voye la, si w pa gon fondasyon ki solid, w ap tonbe, w ap collapse. Donk, li enpòtan pou konnen ki kote ou baze w, ki kote ou fonde. E jan Dye a ban nou konsèy la, moun ki pa ka chanje a, moun ki pa janm chanje a, se Letènèl dèzame. Donk, li enpòtan, se la pou relasyon w fonde, se la pou fondman kè w ye, pou w pa ebranle nan sitiyasyon yo, paske ou pa ka anpeche sitiyasyon yo vini. Y ap vini, ke w vle, ke w pa vle, ke w renmen yo, ke w pa renmen yo, y ap vini. Men, sèl sa k ap fè diferans lan, se ki kote ke w fonde, ki kote fondasyon kè w ye, ki kote panse w fonde. Èske se sou sa moun ap di? Èske se sou nouvèl yo? Èske se sou sa k ap rive w nan lavi yo? Oubyen sou la parole de Dieu, kisa Bondye di w, kisa l di de w? Donk, li enpòtan, chwa a nan men w, ou konn kisa w ap fè. Man, a great opening. I think great opening, m kwè gon moun k ap jwenn sa, ki ap jis di konsa, that's all I needed. Great opening, man. God is good, man. Nou shift sou yon lòt series. E m kwè se yon series n ap renmen. Nou soti nan legliz, nou tonbe nan relasyon. Ou konprann? Nou soti nan legliz, nou tonbe nan relasyon. E si n ap gade nan sosyete a jodi a, when we look in the society today, lè w gade ou fè konsta, gen anpil bagay k ap pase nan sosyete a, you know. M panse, you know, nou wè, men kijan, topik nou pran pou nou pale sou yo, se topik ki ka shift the heart, shape the mind. E m panse relasyon, se yon bagay ki gen anpil de fwa nou ka panse nou konprann, nou pa vrèman konprann. But sa k pase lè w gade nan relasyon, jan nou wè relasyon jodi a nan in the modern day, nan tan jodi a, nan moman sa, an nou ye, e gon shift, nan shift nan dinamik lan, nan konpreyansyon, nan konsèp de relasyon. E m panse ke gen de fwa nou pa konprann kote shift sa soti, ou konprann shift lan, e konprann, e because nou se yon sosyete ki ap jis swiv trend. So nou jis, lè yon bagay chanje, nou jis ale ansanm avèk. Nou jis move ansanm avèk li. Ki konsta w fè, Nicky, nan moman sa? You know, we have, ki yon men, timoun, tout timoun 2000, timoun, those who born in the 2000, and those who born in the, you know, ki kounya ki nan 20 an, pa vre? Those who born in 2000 ki nan 20 an, and things that nature. There's a shift that's jenerasyon apre jenerasyon, oswa m te ka di, for the past decades, two, w ap wè tankou gon shift, or past two decades or three decades, gon shift, slowly a shift, nan konsèp ou dinamik relasyon. Sa w wè nan sa, Nicky? Wi, bon, m panse se menm konsta a ke nou fè nan bò kote pa nou tou. Lè w ap eseye konpare jan bagay yo te ye lontan, sou tan grann nou, granpapa nou, gen anpil chanjman ki fèt pou nou rive kote nou ye jodi a. M t ap gade yon ti videyo dènye fwa a sou rezo sosyal yo. Gon patnè k ap eseye fè yon eksperimantasyon. Li kesyone plizyè, m kwè 5 jèn konsa. Li di si yo t ap ba ou 1 milyon dola pou ou, oubyen pou yo bay patnè w la 10 milyon dola, kisa w t ap prefere? Tout jèn yo reponn, ban m milyon dola m. Paske yo pa konnen kisa k ka pase a 10 milyon dola si yo bay patnè yo a, si yo bay mennaj yo a. Epi misye kesyone 2 granmoun, moun ki adilt, yo di, oh, lajan mari m, lajan madanm mwen, se lajan m. Bay 10 milyon dola, paske m konnen 10 milyon dola sa, se nan men nou de a l ap vini. M pa konnen si w wè diferans lan. Se chif sa yo w ap pale a, se yo n ap wè jodi a. Jan moun yo te reflechi nan tan lontan, jan te gen relasyon an te vle di yon lòt bagay. M pa vin di w ke l te pi bon non, nan tout aspè. Paske m konnen e chanjman yo, yo pote de, gen de bon bagay ki fèt tou. Gen de bagay ki te konn fèt lontan ki pa t bon, men jodi a tou gen de bon bagay ki ap fèt. Men se chanjman yo n ap gade, kisa ki karakterize chanjman jodi a. M panse si nou pa fè jan de konsta sa yo, si nou pa eseye gade l an pwofondè konsa, nou p ap konprann kèk bagay k ap rive nou jodi a. Donk, se egzakteman sa m wè tou, man. Yeah, bro. It's a lot. I think it's a lot. M agree ansanm avèk ou lè w di konsa chanjman ke gen anpil bagay ki chanje ki bon. E pa tout, you know, the changes of the dynamic ki pa bon. But pifò nan yo pa bon. M te ka di fondasyon nan yo pa bon nan sans. Because I think you bring back, m kwè se yon bon example you use based on that survey that this guy was doing. M panse ke li, jenerasyon yo diferan. Tout jenerasyon yo diferan jan yo wè sa k relasyon. What is true relationship? M panse gon shift ki ap, you know, it's continue to shift, you know, konsèp relasyon, jan jenerasyon sa wè relasyon, it continue to shift. Paske nan kòmansman, tankou m te ka di, relasyon, m te ka di vrèman moun yo partner, yo te wè l tankou yon partnership. You know, m te kwè, yon partnership pou yo bati yon kominote, yon partnership pou yo bati yon plas de refij, yon partnership pou yo bati yon kote de safe, for safety, yon partnership pou yo bati sa k rele wealth, or generational wealth. Oswa, m te ka di, tankou plis, yon relasyon te baze, si n ap pale de, yo te plis baze, m te plis baze pou for the dynamic, for the foundation of the family unit. Sa se sa relasyon te baze sou, pou the family unit. Sakrifis ki fè, se pou fanmi, the family unit. Whether it's for the family safety, for the family wealth, ou pou kominote a. That was the mindset. People will sacrifice their feelings, people will sacrifice their emotion, their well-being at time pou dinamik fanmi an nan yon relasyon. Because, e m te ka di se sa pou siviv, Nicky. Te ka yon relasyon te pou for survival. You know, but sa chanje. As we evolye, man, relasyon evolye. Teknoloji evolye, nou evolye. The mindset evolye too. The mind. Sa yo evolye. Because commitment nan tan sa w ap pale a the commitment. Lè moun te commit was, sa se yon bagay ki te kiltirèl li te. It was culturally, when somebody agreed, it was culturally, e pa t gen kondisyon, well, m te ka di gen kondisyon, but it was unconditional, tankou nan sans, m pa ka jis kite sitiyasyon. Ou konprann, m pa ka jis ale nan sitiyasyon. Dinamik sa te plis yon bagay ki te selflessness, Nicky. Egzakteman, sa m ta pral di w la, jodi a, nou plis nan relasyon le moi. It's me, my feeling, ki my happiness. Se nan relasyon konsa nou ye jodi a. Se èske m kontan avèk sa? Men pa gon fondman sou kisa n ap bati ansanm. Èske m kontan nan relasyon an? E happiness, your happiness, feelings ou, sa yo chanje, sitou fi. Sitou fi. Nou tout, wi, antank imen. Men sitou fi, emosyon chanje de tanzantan. Jodi a w vle sa, jodi a w ta manje sa, pita se yon lòt bagay. Donk si se sou sa relasyon an baze, ou tou wè ke w ap kòmanse chanje moun, w ap kòmanse chanje patnè de tanzantan, paske sa yo p ap janm fulfill, sa yo p ap janm, ou p ap janm ka santi w ranpli nan sans sa. Donk li enpòtan pou nou ale pi pwofon. M pa t vle koupe sa w t ap di a non, but m panse li te enpòtan pou nou pinpoint sa jodi a, se plis sou le moi ke relasyon yo baze. Yeah, big, yeah, ou fè menm konsta tou. Yeah, yes, exactly. And I love that you add that to it. M panse ke tankou nan sans, e ankò, mwen, sa mwen avèk Nicky ap di a, nan sans that we having this discussion, nou pa di pa gen, sa gen, e nou di sa in the beginning, e pa paske nou di gen bagay ki pa chanje, ou gen bagay ki te la in the back in the days ki te bon. Gen anpil abuse, right? Nou ka fè yon emisyon sou sa nan relasyon, eventually. But sa nou vle pale gon dinamik ki chanje nan relasyon an kote li vin plis de tèt pa moun. The individual. Li vin plis de individual la. Sa individual lan vle. The desire, the fleshly desire of that individual. Gon selflessness ki vini. Se pou sa w ap wè nan statistik ki montre de jodi a, pa gen moun, like, it's become, it's like, probably less than 60% of youth now really want a family, Nicky. Yo ki vle yon fanmi. Yo jis vle tankou shack up, you know, have a relationship, being able to move on. W ap wè plis moun renmen endepandans yo. Yo pa vle commit a yon relasyon, a yon moun. Because the thing is, it become about self. Because yo vin atache happiness ansanm avèk sa, you know, sa mond lan, plezi mond lan. Being able to accomplish certain things in the world, nan mond lan, nan sans, nan sosyete a, nan sans. M te ka di, yo jwenn, lè sosyete a jwenn, ap valide yo, m te ka di, y ap chache validasyon nan men sosyete a. Ou, m panse se sa, lè ou wè dinamik sa evolye konsa, se, of course, the changing of technology, you know, the technology, gen aksè de kèk bagay, visually, ou apre sa chanje. Lè ou gen access a, lè, because the perspective of men change, Nicky, se because the eyes is the window to the soul. And nou konnen dinamik ou the parts of the soul, what the soul is. So, lè ou perspective yon moun chanje, se paske the whatever that they seeing, ou ki sa pwograme, sa yo wè a, se sa k chanje panse yo, perspective yo. Teknoloji chanje. Teknoloji avanse. But it's good and it's also bad too. Menm jan n ap pale nan chenn nan dinamik lan. Paske teknoloji w ap pran yon pakèt chanjman de nòm sosyal, the social norms. W ap wè sa a chanje tou. W ap wè plis gon yon individual expectation, Nicky. Tout moun gon expectation and tout moun gon verite pa yo. So, non, tout relasyon inik e dinamik lan pa menm, pa gon fondasyon, pa gon common denominator nan relasyon no more. Ou konnen, tout relasyon nan tan lontan te gon common denominator, common denominator an, se fanmi unit lan. The foundation of a relationship back then, it was the family unit. N ap batay pou nou kenbe fanmi sa, pou nou kenbe kominote sa, pou nou kenbe refij sa, pou nou kenbe this place together, n ap batay pou sa. But sa vin chanje, tout moun ap batay, yo gen verite, pou verite pa yo kounye a. Tout moun ap batay pou unique feelings yo jodi a. Pou unique happiness, paske happiness tout moun diferan. Ou konprann, tout moun ap batay pou sa. Everyone is seeking on, like, nou te ka di on fantasy jodi a. Tout moun ap chache on fantasy of satisfaction, Niki. And jodi a happiness. Se pou sa w ap wè standard, the standard, the moral standard. M te ka di standard sa yo chanje, Niki. Morally, and the value system, valè, paske kounye a jodi a, tout moun detèmine ou defini valè yo diferan. The value different. The moral value is different. The value system is different. Yo sa yo chanje. Se sa k biggest, m panse se sa k cause biggest shift nan dinamik yon relasyon, Niki. Paske pa vrèman gon fondasyon ki, tankou m te ka di, ki common pou tout moun. Tout moun gen verite pa yo. E depi ou pa meet verite moun, pa moun sa, ou pa deem value. There is no value in you. Tout moun gen verite. Se sa m panse se yon selfless, selfish fish society and relationship now. On selfish for individual. Pa gon selflessness nan sans sa, non. E lè kote moun ap chèche relasyon nan moman sa, Niki. Yeah, m pafètman dakò avèk ou. Monchè, e nou repete l plizyè fwa. M vle ba yon egzanp. Mwen menm sa m konstate ke m pa t renmen nan relasyon lontan yo. Nou di se pa paske relasyon lontan yo te pafè, gen bagay ki te bezwen chanje. Jay a sot mansyone abi ki te genyen, se vre, te konn gen anpil abi. Mwen menm sa k plis konn entrige m, se silans, sitou medam yo konn fè. Pou anpil bagay ke mesye yo konn fè, pou abi yo kon te mansyone la, e nèg y ap chaje fanm deyò, yo gen plizyè pitit deyò, ou wè medam yo toujou ap kache pou yo. M toujou ap poze kesyon poukisa? Èske se pa lapè? Donk sa se youn nan bagay ki chanje ke m vrèman renmen. Jodi a, medam yo, menm si gen anpil awogans kèk fwa, men y ap pale, y ap pale, y ap di non, pa fè m bagay konsa. Se sa k fè lè moun feminis yo ap pale de sosyete patriyakal, m mande èske yo serye, paske jodi a la, se medam yo ki gen tout kalite avantaj yo y ap viv. M pa di pa genyen de abi, pa gen bagay k ap fèt, men ou ka wè jodi a bagay yo chanje. Donk, jan ou sot ap di la, J.A., se menm konsta a jan m t ap di la tou. Se on relasyon nou wè ki baze sou le moi, se on relasyon ki karakterize pa lajan jodi a. Se on relasyon ki karakterize avèk rezo sosyal yo ki vin moute, ki chanje anpil, anpil bagay nan relasyon yo. Rezo sosyal yo chanje anpil bagay nan relasyon yo jodi a. Sa fè w ap wè anpil skandal ap pete. Se pa paske pa t gen skandal lontan, men jodi a l ap fèt nan lòt nivo, bagay yo ale pi vit. Nan zòn bò lakay mwen, lè m ap leve lontan, pi gwo skandal ki te ka genyen nan an tèm de relasyon, se lè w Yo kenbe vwazen an. Yeah, se sa. Epi y ale nan tribinal avèk koze a, epi sa fini. Men jodi a la, ou wè, bagay yo tèlman chanje, medam yo pa vin pran sa pou anyen. Ou wè yo menm chwazi pran l pou fè buzz. Moun nan pa gen pwoblèm ke pati kò li pran lari, ke tout moun k ap gade l. E yn fwa ke sa fè buzz, li ka fè yon ti kòb nan sa, oubyen li vin popilè. E kèlkeswa fason an, kèlkeswa fason an, se sa ki enterese l pou li vin popilè akoz de kesyon rezo sosyal. Kounye a li vin yon atis. Gen anpil medam ou wè ki atis jodi a sou rezo sosyal yo, Facebook, TikTok, se nan skandal yo te pran. Epi kounye a yo atis. Se sa ki karakterize relasyon jodi a. Relasyon jodi a, li karakterize ankò pa aparans fizik, jan w t ap mansyone l talè a, ou te konn wè lontan, se pa paske nèg yo pa t konn chèche bèl fanm, se pa paske medam yo pa t konn wè bo gason, men se pa, m pa kwè se sa k te priyorite a pou yo. Se yo te plis gon fondman sou kisa n ap bati, kòman nou vle pou fanmiy sa kenbe flanbo a. Moun yo te sansib pou non fanmiy lan. Yo pa t vle non fanmiy lan sal. Men jodi a, se kòman moun nan look, èske ti tonton an gen six pack, èske misye bo gason, èske jèn demwazèl la, li gon bèl dada, èske li gen bèl fòm koka. Se sa k fè w ap wè anpil moun, anpil nan jèn sa yo ka ale nan gym, se pa paske yo bezwen feel good nan pwòp kò pa yo. Men se anpil, sa son, ekspektasyon sa chanje anpil nan BBL. Sorry, sorry, I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry. Ou ka wè. I just had to put this in. Yeah, it was needed, bro. Ou ka wè, jodi a, JR, si e sa moun ki pa renmen gym oubyen ki bezwen yon repons rapid nan kò li, li jis ay bay refè kò l. Se sa ki karakterize relasyon jodi a. Li refè kò l, l ap vle pou l look better. Yo fè surgery, yo fè operasyon plastik, jan m te ka rele la an kreyòl. Se sa yo ki ap karakterize relasyon jodi a, men kounye a, èske sa chanjman ke w fè a, èske sa ka kenbe moun nan nan relasyon avè w? Èske se yon bagay ki dirab tou? M pa konnen. Èske si yon moun k ap kouri dèyè bote fizik ou, si se sa ki enpòtan pou li, kounye a, èske se ou pi bèl? Èske se sou ou sèlman je l pral fikse? Èske se pa sa tou ki fè ap gen tout pwoblèm sa yo? Si w yon moun, yon gason, yon jèn gason, se bote w ki an premye pou li, bote eksteryè byen antandi. Èske li pa, se pa chèche l ap chèche deyò a? Èske w ka satisfè yon nèg konsa vre? Sa yo se kesyon pou nou poze tèt nou. Se pa kouri pran desizyon, di, a, m pral fè m bèl bagay konsa paske gason se mache l pral mache dèyè m. M panse se pa yon bon bagay non, Jay-A, lè yon fi wè gason se mache l ap mache dèyè w. Sa vle di ou gon bagay w ap vann, si w wè chen ap mache dèyè w, yo di chen pa al rete devan moun k ap vann chabon, se devan machann vyann sa rete. Se paske yo bezwen manje ki fè y ap mache dèyè w. Donk fò w konprann sa, si w ap wè gason ki pa gen yon fondman, gason ki pa gen yon fondasyon solid, ki p ap chèche yon relasyon serye, depi fi a serye, depi fi a se yon fi ki edike, ki konnen ki sa l vle, gason sa p ap al nan pèdi tan avè w depi l pa serye. Li p ap nan pèdi tan avè w, paske li bezwen yon bagay fasil. Li bezwen yon moun li ka jis fè l yon ti konpliman epi w tou tonbe. Donk, se sa ki ap karakterize relasyon yo jodi a, se le sexe, se yon mank de kominikasyon pwofon, se konparezon avèk lòt koup. Se sa yo ki karakterize relasyon jodi a. E talè a ou sot mansyone validasyon tou. Validasyon, m pa gen pwoblèm avèk validasyon si se yon bagay enteryè ou genyen w ap devlope nan ou pou vin yon moun ki konsekan nan sosyete a, ou ka toujou ap chèche validasyon nan men patnè w. Men si se sou look, paske w pa gon konfyans nan tèt ou, paske anpil jèn medam yo, sitou jodi a, ki pa t leve avèk yon papa, ki pa t jwenn validasyon sa yo. Donk, jodi a, se chèche y ap chèche ki gason k ap valide yo, k ap di yo bèl, k ap di yo anfòm, k ap di ou bon jan w ye a, epi chak nèg ki di sa, li santi moun sa konble yon vid nan lavi l, donk moun sa tou gon plas nan vi l tou. Donk, se sa yo k ap karakterize relasyon jodi a, m ta di malerezman, paske nou pa vrèman pran bagay yo nan rasin yo, nou pa vrèman pran yo nan tout fondman yo pou nou byen kalkile yo, pou nou gade kòman nou ka avanse. Yeah. I think when you look at where we are right now, it's a scary moment. It's because again, there's a purpose that we all here, right? Gon purpose nou gon ki fè relasyon egziste. But the thing is, if you're pursuing relationship for all the wrong reason, that can also bring destruction. And not just your life, but the life of those who are around you, nan sans. Mwen se, lè w gade nan today age, sa Niki t ap di a, m panse anpil nan bagay sa yo, nan anpil de abitid ke nou gen jodi a. These are practice habits or program, m rele yo habits, abitid ki pwograme, abitid ki kondisyone. Because of what we've been exposed to. Li ka son trauma, nou been exposed to trauma, ou li ka se tankou teknoloji. You know, because defwa, ki kote nou aprann sa, sex, love and sex is through movies. Pifò jèn k ap grandi aprann sa k vrèman amou or love or relationship through movies. Those TV shows. Ki gen, yo gen yo Wives of Hollywood, Wives of that, or yo aprann relasyon, the concept of relationship through television, through the media, the social media. Se la nou jwenn edikasyon and the concept and the basis of the relationship based on that. So, se yon bagay ki pou abitid anpil de fwa, expectation ke ou wè nou gen ki veer off from what was there in the foundational part when it come to relationship. Not that all of it was good again, but sa soti nan sans de pwogramasyon, yo pwograme nou, nou been conditioned to sa, nou wè, because you become a product of your environment. Si w pa konn ki moun ou ye, Niki, if you do not know your identity, if you do not know who you are, you will transform to be what your environment is. Gen anpil moun ki pa ka influence where they are, they are influenced by where they are. And se sa vin rive. E lè w gade nan chanjman dinamik sa. Because Niki mansyone l, e mo m ka itilize pou sa is instant gratification. Instant gratification. Because nou ap viv nan microwave society, everyone is seeking for their instant gratification. Se m vle plezi a jodi a. Mwen vle sa jodi a. I want a high value man today. Yo vle instant gratification of what they perceive to be good. Of what they perceive to be right. Nou vle the instant gratification. E se pou sa w ap, like, you know, se pou sa w ap wè, because of the instant gratification, moun pa vle envesti nan long-term relationship no more. Nope. Because le moment ke kè m pa kontan, Niki, le moment ke m pa santi ti butterfly, se sa yo rele yo, nan kè m, le moment ke m pa santi sa, Niki, ah, moun sa pa bon pou mwen. Moun sa pa pou mwen. Moun sa pa fè kè m kontan. Le moment ke m pa santi sa. The instant gratification society that we live, the micro society, e pwograme nou pou nou panse konsa. So, therefore, se pou sa w ap wè, when statistik a montre the lack of commitment in relationship. Se pou sa moun renmen jump boat. W ap wè moun ki la, man, how many, I've been with about 8, 20 people. W ap vann tèt ou. W ap wè the expectation, expectation ki nou pale de expectation, the evolving in expectation. Moun ap chèche endepandans yo nan relasyon. Personal fulfillment. Y ap chèche kijan pou yo ka gratifye tèt yo. And se pou sa ankò, is they not looking for the better good of the community, for the better good of the family, for the better good of the society itself. How can I be added value to society? How can that relationship added value to society? Because anpil de fwa, relasyon jodi a pa baze sou objektif. Relasyon jodi a baze sou individual feelings. Se pou sa pa gen commitment. Lè w pa gen objektif, Niki, because anpil de fwa nou panse se love ki kenbe yon relasyon. Love se fondasyon relasyon, e pa love ki kenbe relasyon. Se pou sa w ap wè anpil moun toujou renmen yo pa ansanm. Paske love pa ka kenbe relasyon. Le moment ke ou pa gen objektif pou sa w renmen moun nan, yes, you know, no, oh, we complete each other. Yeah, ki objektif nou? We complete, ki kouvet, ki covenant nou? Ki, yeah, what the partnership based on? Se pou sa w ap wè tankou there's a lot of successful businesses, Nikki, but a lot of failure in marriages. Paske business lan gon objektif. But èske maryaj sa gon objektif? Business lan etabli yon misyon. Business la gon vizyon. Anpil de fwa nou antre nan yon relasyon san misyon, san vizyon. Because the person seeks too. Sa Nikki pale a de superficial physical traits. Moun sa gen bèl zye. Moun sa pa gen bèl vwa. M pa ka ansanm ak moun sa. Moun sa gen men l twò piti pou mwen. Moun sa pa byen abiye. E poutan, tout sa w ap chèche espirityèlman, tout sa w ap chèche in that person can protect you, your soul, nan moun sa, but paske moun sa pa sex too, Nikki. Moun sa pa fè superficial again. Moun sa pa fè six figure. In the meantime, on dola i manke pou i fè six figure a non, but paske i pa nan six figure, Nikki. Li pa man of value. E tankou, those things, se ba superficial sa, w ap, Nikki pale de the focus on materialism, the materialistic thing, ideology ke nou gen jodi a. Paske tankou, si pozisyon, nou, m te ka di kredite, m te ka di look, ou m te ka di bay valè a sa moun nan possessed. Materialistically. Se dinamik relasyon jodi a k ap shift, k ap chanje, Nikki. And really, there's no base of purpose. There's no base of commitment. There's no base of conviction. There's no base of like no kind of care and courage and endurance, Nikki. The patience, the long suffering. Pa gen sa no more because tout moun ap chèche tankou the instant gratification or men sa moun sa pa fè m happy. And the, jan Nikki di a, what is happiness though? You know, because tankou, defwa ke ou ka happy ou pa peaceful. Ou ka happy ou pa gen jwa. But pafwa e pa baz sa n ap chèche, n ap chèche pou the instant gratification, e kijan mwen ka satisfè plezi lachè. How can I, like the perspective that the world have given to me, that the world have conditioned me to believe, that the world have programmed me to see, sosyete pwograme m, se sa m ap chèche. M di sa deja, Nikki, anpil moun, men nan relasyon sa, sa valid. Anpil moun ap kouri dèyè jan sosyete perceive sa relasyon ye. Yo pa vrèman chèche tankou nan pwòp tèt pa yo kisa yo inik pou, like, nou te ka di nan objektif pwòp tèt pa yo. Se pou sa w ap pran anpil relasyon vrèman pa gen baz. Because m ap di sa pou Nikki ka antre la here. Anpil relasyon pa vrèman gen baz because nan perspective jodi a, Nikki, gen anpil moun k ap chèche, gen anpil moun ki la, k ap eseye tankou acheve anpil bagay. Yo panse acheve anpil bagay la, gen anpil nan pozisyon, sa vle di mwen konn tèt mwen. A lot of people think lè m gen tout, lè m gen plizyè goal mwen achieve. Gen anpil fi nan moman sa jodi a, ki vle endepandan, e which is, ou te ka di se yon bagay trauma, paske nou t konnen jan relasyon te nan tan lontan, Nikki, which is one of the part nou pa agree nan li. Nan part nan ba abuse of women and tankou jan gason te konsidere fi nan sans. Nou pa agree de sa. But sa tou vin kreye yon trauma nan sosyete ke n ap viv jodi a. Se pou sa w ap wè anpil mouvman jodi a ki vin undermine anpil bagay ki vin fè nou kote nou ye jodi a nan sosyete a. And the thing is because an relasyon, mo ke ou bezwen itilize nan relasyon, se interdependent. Because le moman ke w ap chèche endepandans nan sans, se pou sa w ap wè moun ap chèche individuality. Because, men sa m kwè, Nikki. Si w pa konn, si ou pa ka, li enposib pou renmen yon moun san w pa renmen tèt ou. Ou pa ka renmen tèt ou san w pa konn tèt ou. E ou pa ka renmen tèt ou san w pa konn sous ou. Ou pa ka konn, si w pa konn sous, si w pa konn sous ou, ou p ap janm renmen sous ou, ou p ap janm ka renmen tèt ou. Se pou sa, tout sa w ap chèche, w ap toujou sipèfisyèl, Nikki. Paske ou pa konn tèt ou, ou pa ka renmen tèt ou, li enposib pou renmen yon lòt moun. W ap toujou gen pwoblèm nan relasyon sa. Yeah. Monchè, kesyon enstantaneite sa, se yon gwo koze. Nou tout bezwen relasyon rapid, rapid vit. Paske nou bezwen bagay la enstantane, sa fè w ap wè anpil nan nou rete sou Instagram tou, paske se la n ap jwenn bagay yo pi fasil. Se sou rezo sosyal yo n ap jwenn bagay yo pi fasil. On grenn klik jodi a, Jay-A, sifi pou bat on relasyon. Ou just bay on like, sa gentan ka bat on relasyon. Bon, kòman nou. Fòk ou gen sens figi anvan w bati relasyon an. Non, men se sa yo, y ap gade yo aprè. E se grenn klik la k kòmanse a. Moun nan just like foto w, ou gentan jump nan yon relasyon avè l, se paske l renmen w, paske ou pa konn jwenn moun di w bèl, ou pa jwenn moun ki konn valide w, lefètke yon moun ba w yon kòmantè pou di w se pi bèl fanm ke l janm rankontre, sa sifi pou ou vole nan yon relasyon avè l. Nou, jan Jay-A sot ap di a, nou n ap kreye yon relasyon microwave, enben ki sa w t atann nou? Nou renmen jodi a, aswè a nou fè sèks, demen si Dye vle nou kite. Se konsa l ye. Se sou baz ilizyon sa ke nou bati relasyon yo jodi a. M wè ilizyon an tèlman pwofon nan sosyete jodi a. Sitou lakay medam yo. Pa di m ap akile nou medam, but se vre. Listen, ou pou kont ou nan sa, Niki. Fòk yo tande l. Fòk yo tande verite a. Fòk yo tande verite a paske fòk nou mete bagay yo chita pou nou analize yo. Ou pa ka fè l sou feeling ou sèlman. Ou pa ka fè l sou emosyon w sèlman. Jan nou toujou di l nan zòrèy ou, emosyon w ap chanje, feeling ou ap chanje. Petèt se youn nan rezon k fè w ap plede pase patnè konsa. Paske w pa ka santi w fulfilled, ou pa ka santi, ou konn ki pwoblèm gen, Jay-A? Lè moun ap chèche high value men, lè moun ap chèche moun six figure ou sot ap pale a, pou gen six pack, pou bo ti gason, pou la M pa kwè yo, medam yo kè pou six pack jodi a, non. Back in the days, back in the days, sa m wè jodi a, sa pli that six figure, li high value tankou position, ou ka gon gwo vant jodi a, Niki. But if you have six figure, they gonna close their eyes and get you the big stomach, bro. That's true. But m garanti w y ap pran lòt tou. Paske pi fò moun ki gen six figure yo pa gen six pack, Niki. That's a fact. Se sa m ap di w la, pi fò moun ki, so they, yo compromise sa. Yo compromise big stuff. E pou sa yo gen tan, they already fè statistik la montre w pi fò moun ki gen six figure yo pa gen six pack. That's a fact. Ki jan w fè gen tan pou gen six pack la, Niki? Si w ap chèche six figures. You have one pack, bro. Ou gen one pack. De stress, Niki. One big pack. Oh, man. Men pwoblèm mwen, Jay-A, se medam yo k ap chèche sa yo. Lè w gade moun nan, ou gade kisa l ap pote sou tab la. Ou pa wè l. Li jis panse l ka pote bote l, oubyen jis paske l se on fi, li ka pote sèks nan relasyon an. Yo di se yo tab la, wi, Niki. Oh, e yo tab la? Enben, y ap manje sou nou, pa gen pwoblèm, non? Se yo tab la. I'm the table. Se sa m aprann nan dating shows yo nowadays, wi. So, si se ou k tab la, kounye a, tout pla y ap prepare sou do w, l ap manje sou do w. W ap jis la kòm on initil, kòm on moun y ap sèvi avè l. Chak tan m bezwen manje, m moute tab la. Pa gen pwoblèm, non. Tèt chaje, Niki ap bay pawòl. Si w pa ka pote on bagay nan relasyon an, se sa k fè yo p ap respekte w la. Fò, i pa fòseman lajan. Fò gon valè ou ka ajoute nan relasyon sa. Fòk gason pa egare, Jay-A. Anpil fi pa konprann sa. Lè m wè fi ap pale de gason, menm gason wè k pi vakabon deyò a. Li konnen ki fi k ka madanm li, wi, man. Yeah. Yeah. Li konnen ki fi k ka fè madanm li. Yo panse. M ap mete konsa. They think. And I think we, m kwè the delusional, the delusion, put this way, the delusion is from both sides, Niki. Anpil moun ki panse, gen anpil gason ki panse yo jènjan, but yo pa, yo inyoran. You know, in Sa se on eritaj li ye tou. Nou gen pou, nan seri sa, m swete nou gon ti chans pou nou pale de sa tou. Eritaj sa ki fè gason ap leve kouri tankou chen fou. deyò a. Donk, nou, m te la tou. M te la tou, Bondye fè gras. Bondye retire w kote w ye a. Donk, se sa ki pwoblèm mwen, JR. Ou wè lè fi ap pale, li panse ke li merite yon bagay, li merite yon bagay ki presye, li merite yon bagay ki gen valè. Tankou bagay ki gen valè a pa merite yon bon bagay tou. Lè w ap chèche yon moun, lè w ap chèche yon gason ki gen valè, lè w bezwen antre nan yon relasyon avèk yon moun ki konsekan, sa vle di moun ki konsekan li menm se yon egare, li pa konn chwazi tou. Li p ap chèche yon fi ki ka jere yon fanmi, li p ap chèche yon fi ki ka ede l leve pitit li, li p ap chèche yon fi ki ka bati yon legacy. Ou pran gason an pou egare. Paske w panse w ka vini, ou bay sèks, ou bay yon good sex, ki good sex? Epi, ou panse sa sifi? No, li pa sifi. Se youn nan rezon ki fè ke nou ap kontinye pase patnè. Paske nou pa gon bagay serye ke nou pote sou tab la ki ka di fi sa, se yon fi ke m ka bati yon relasyon serye avè l. M gon zanmi m, m sonje m t ap di sa, m di ou konnen chak nèg ki vin nan vi w, ap, menm si nèg la vakabon jan l ka ye a, ou konnen nan yon moman done se ou k di l ke li pa ka madanm ou. San w pa rann ou kont, nan jan w konpòte w, nan jan ke w pa mete de baliz, nan jan ke w pa, ke w gen de bagay ke w pa mete kòm sou tab la, kòm bagay ki gen enpòtans pou ou, li di, a, monchè, m ap jis pran sa m t ap vin pran epi m lage cha a. Majorite relasyon, se konsa l fini. E ou menm antanke fi, se ou k gen kle a nan men w. Si w pa bay yon moun antre nan relasyon avè w, li pa kapab. Epi majorite fi sa yo, JR, se yo menm k ap ay plenyen di gason pa bon, gason sesi, gason sela. Ou k ouvri pòt la ba l antre. Ou k di antre, vini, vini. Apre sa, w ap di l pa bon. Petèt ke se ou pa konn kisa, kòman pou chwazi. Poukisa w pa fè yon ti gade sou ki moun m ap kite antre nan vi m? Donk, jodi a, se sa yo ki karakterize relasyon yo. M pa vle di plis paske nou gen anpil koze pou nou pale nan seri sa, man. But I think it's both way. Before we done, I think it's Mwen balance. Yeah, for balance pou fi yo, nan sans sa, because they can come at you, but they come at me. I don't care. But nah. Nothing Nikki said is wrong. Pa gen yon grenn bagay ke Nikki di la ki wrong. But m vle fè balance lan. Nan sans, gon kote sa kòmanse. The mindset the ladies have today, for Nikki, my brother, gon kote l kòmanse. Gason yo pa pran plas yo. Gason yo pa fè job yo sipoze fè a. The reason the women think the way they think, yo pa gen trust nan gason jodi a. Though they have the access, the decision making process, but lojikman se gason, that's the men is logical thinkers. The woman is a emotional thinker. Fact. This is why the man have to lead in certain area. So, lè lidè sa bruise your trust, Nikki. Kounye a w vin, se pou sa w ap wè jodi a nou gen sa k rele alpha female. Ki se kote sa soti, Nikki? Se paske gason pèdi plas yo. Kounye a fi a vle se li pou alpha tèt li. So the thing is, a lot of those things you see right now that is manifesting is where men have lost his way. Se pou sa m ap di w, yes, all the men logical thinkers, but also ignorant in their thinking. And ignorant in their desires. And ignorant in their pursuit. Because if men was placed in a in really take ownership or take and position themselves where they're supposed to position, anpil sa w ap wè nan sosyete a pa t ap rive, Nikki. M panse se nou k brize, sa, like nou, m te ka di plas, wòl ke yo ban nou an. Pozisyon ke nou, yo ban nou an. Pozisyon ke nou te, yo, nou orijinèlman te plase a, se nou brize sa. So, ke vle di konsa, when you see, se pou sa, on fi ap toujou on refleksyon on gason. On reyaksyon on fi. Jan fi panse. The way they live. Their perspective now is always gonna be the reflection of what a man did. Feminis yo pral anvayi w. That is natural, naturally, natural, natural. This nature, Nikki. This is a mirror. Kounye a, èske yo rekonèt sa? Now that's where the ignorant came to play in both sides, Nikki. Se gen de fwa, pa egzanp, si yon, si w pa, if you do not have the knowledge, Nikki, somebody hurt you, Nikki, and you think somebody can hurt you, you're gonna pursue for yourself. You're gonna position yourself in for the better, even though if it may hurt the any person, anything around you. Se sa k trauma, Nikki. Lè w repons ou, lè w reponn a eksperyans ou pou tèt pa w. E nan sans, gen de fwa, anpil de fwa n ap viv lavi a, nan relasyon tou n ap viv, n ap jis reponn a lavi a nan sans san nou pa vrèman enfòme e en tèt nou, and really finding ourselves, Nikki. Se pou sa m ap toujou di, e pou m fini avèk sa, se pou sa m ap toujou di, si w pa konn tèt ou, Nikki. And a lot of people tankou, oh, just because of, tankou ap, fi, gason tou, ap eseye siviv, Nikki. And this is why I try to understand lè w gen, kèm, the feminist movement, sa ou ba sa, there's a fight there, Nikki. Gon batay la. Gon batay antre yo. Gen moun k ap batay antre yo, men gen fi k ap batay antre yo, men gen gason tou k ap batay within. And m panse se la ki soti the lack of identity, Nikki. E se pou sa w ap wè tout sa, tout bagay sa yo baze nan one common denominator, the self-validation, ap chèche validasyon, Nikki. Ap chèche pozisyon, possessions. Pifò sa se plas yon fi ap chèche. Plas. Gason p ap chèche plas yo anyway no more. Ou konprann? In the big, every, like, they remain where they are. W ap wè fi though, in this big, is a great big movement because they seeking position. Paske trauma in the past. But it is somebody who left their position that caused that. E pa paske nan pase a, jan nou di a nan back in the days, li te bèl. It was not, this men still was not fulfilling their purpose. Se sa vin kreye sa. The mindset, se sa vin kreye sa. It's not that it's right, because most anpil fi kounye a yo vrèman independent in their thinking. Nan panse yo vrèman endepandan. But anpil nan independent thinking, w ap pran anpil singleness. Yeah, and I'm not, you know I'm right. W ap pran anpil singleness. Anpil moun ki gen ti chen, ti chat yo, Nikki. Oh, Nan alpha and independent thinking la. Pitit san papa tou. Yeah, anpil of fatherlessness. Because of the independent thinking. People will, a lot of women will, you know, think, ou pa ka di, okay, man, I agree or disagree, because ou pa konn ki trauma yo, ki sa yo fè eksperyans, ou konprann? But sa vin kreye yon bagay nan sosyete a ki vin kreye yon sans de, a lot of destruction, a lot of the chaos, a lot of dysfunction. Sa kreye sa, because of the lack of understanding the concept of relationship, what true relationship is. Because relasyon pa vrèman pou individual lan, relasyon se vrèman pou bati yon bagay, yon community, ou pou bati yon fanmi, the family unit, se sa relasyon la pou li. Ou ka kreye situationship ou, se sa moun yo rele ba yo kounye a, ou ka kreye sa. Fè ti fun ou, fè ti plezi, si se sa ki enpòtan pou ou. But relasyon bezwen commitment, commitment bezwen sacrifice, bezwen conviction. Sakrifis la, lè w sakrifye, you sacrifice your own selfish desires. Fòk ou sakrifye sa nan relasyon. Gen sa k rele imilite a. Relasyon bezwen submission, Nikki. Relasyon bezwen tankou like, the unity that we talk about. Li bezwen sa. Sa k fè yon relasyon, Nikki, se one mind. Menm si nou ka distinct nan individuality nou, Nikki, nou diferan moun, nou diferan, nou ka gen menm diferan perspective, but nou bezwen vin nan yon plas kote nou vin one flesh, one mind. But si m gon bagay ka fè m happy, m gon bagay ka, yon lòt sa, gon bagay ka fè l happy, toutan ou pa fulfill my happiness, li pa, but li pa, nou pa p eseye fulfill happiness each other, nou ap eseye fulfill the objectif lan. Se sa k relasyon an, wi. Ki sa k objektif la? Toutotan w pa jwenn why nan yon relasyon, the why, beside the love, we love each other, we complete each other. Because, ankò, love pa kenbe relasyon. San knowledge, Nikki, san konesans, san konpreyansyon, e san lasajès, yon relasyon p ap ka kanpe. Ouais. Monchè, J.A., m renmen kote w ale a, w ale nan fondasyon an pou pwente sou pwoblèm ke n ap viv jodi la yo. M panse sa ka yon bon konklizyon pou sijè a jodi a. But m vle mansyone pou endividi a, pou moun k ap antre nan relasyon an. Gen anpil moun k ap viktim de relasyon yo, nou pa ka akize yo. Se vre se fòt yon gason, se de responsabilite ke nou pa t pran, yon gason pa t pran kèlkepa. Ann di yon nèg kounye a ki jwenn yon jèn ti dam ke kè l bat pou li, epi li, yo antre nan yon relasyon. Ti dam sa te gentan matirize pa yon gason ki maltrete l, ki pa ret avè l, ki abize l, ki jwi tout jenès li. Epi nèg sa k al marye avè l la, se li k pral peye tout brokenness sa yo, se li k pral viv yo andedan kay la. Lè w gade w wè, w ap fè bagay pou fè kè fi a kontan, fi a ap antre nan plis, nan plis tristès. Ou pa ka konprann sa k ap pase. Èske se fòt gason an? Èske se fòt mwen kounye a? Sa, m panse se yon bagay ke nou ka pale sou li tou, anpil Oh yeah, big time. Brokenness, anpil trauma ke nou viv. Pa sèlman medam yo, nou menm tou antanke gason, gen anpil trauma ke nou te viv. Ankò gason soufri an silans. Enben, se pwoblèm nan sa, wi. Men sa pa anpeche tou ke fi a vin viv tout retonbe yo nan relasyon an, nan maryaj la. Gen de nèg, gen de bowòm ou pa ka pale avèk yo, ou wè li se ranni l ap ranni sou ou. Se paske, se paske jenès li, anfans li, yo te matirize l. Kounye a li pa gon jan ke li te eksprime l, li pa gon jan ke li te mete bagay sa yo deyò, se nan relasyon an kounye a li vin bay pwoblèm. Donk, se la nou ye jodi a. M swete ke nou gon chans ke nou ka fè yon seri tou pou nou mande gason pou pran responsabilite yo. Li enpòtan as a podcast pou nou pale de sa. Nou p ap jis vini pou nou vin akile, sa fè m di w m renmen sa w fè a. Fòk nou ale nan rasin bagay yo pou nou gade kote yo ye. Men jodi a, de bagay ke n ap viv, Jay a, yo terib, man. Yo terib, bagay ke w ap wè deyò a. Antouka, an nou kite rès la pou We have time, we have time. Pou lòt epizòd. Long series. Gen anpil koze pou nou pale, man. But, sa m vle di pou m fini, m panse ke nou dwe baze relasyon yo sou de objektif. M panse ke nou dwe baze relasyon yo sou relasyon ke nou gen avèk sous nou dabò, Jay a sot ba w konsèy la. Si w pa gon relasyon avèk sous ou, ou p ap gon relasyon ak pwòp tèt pa w, e ou pa ka gon relasyon avèk yon lòt moun. Donk se sa sèlman m anvi di nou, pou fè nou reflechi, pou fè nou panse, pou nou gade kote nou ka relokalize. Yes, indeed. Again, we thank you again for listening, for giving us the time. Pa bliye like, subscribe, and share. Ke Bondye beni nou. God bless. Sa k nan panse w? Tanpri, abòne ak nou sou Apple Podcast, iTunes, Google Podcast, etc. Mèsi.